Lanmou, paske lanmou mache avèk respè. Like, si m pa respekte madanm mwen, sa vle di m pa anyen, paske ok, like, m avèk yon moun m pa respekte l, sa vle di m pa fè anyen, la sa vle di ou lave yon rad ou mete l atè, ou sal li ankò. E sa, paske. Hello guys, mwen Emmanuel Landy. Hello guys, mwen Emmanuel Beto. Jodi a nou tounen back ansanm avèk yon lòt ti videyo pou ou. Videyo jodi a se 5 sekrè pou gen yon vrè relasyon. Nou tout konnen nan kominote nou oubyen tout kote sa fèt, souvan relasyon yo pa vrèman dire. E se de pwoblèm, kòmsi se bagay nou ta sipoze konnen nou pa konnen, e sa k fè relasyon yo pa vrèman dire. So, jodi a nou vin avèk 5 sekrè ki ka fè w gen yon vrè relasyon, ou menm ki se yon moun ki renmen lanmou menm jan avè m. Ou pa renmen lanmou cheri? Of course. Ou menm ki se yon moun ki renmen lanmou menm jan ansanm avèk nou. So, pran ti chèz ou, pran popcorn ou, chita pou tande 5 vrè bagay sa yo, 5 vrè sekrè sa yo ki ka fè ou gen yon vrè relasyon. So, mèsi si w deja abone ansanm avèk chanèl la. Si w potko fè sa, mwen envite w fè sa, w kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w vin enjoy ansanm avè w, ou p ap regrèt. Kounya guys, nou prale nan videyo an, nou pral wè 5 sekrè yo. Bye! 5 sekrè pou ou ki ka fè ou gen yon vrè relasyon. Gen plizyè sekrè, gen anpil bagay ki ka fè ou gen yon vrè relasyon, but nou menm, nou chwazi pran 5 nan tout sa ki genyen yo, nan tout sekrè ki genyen yo pou n pote pou ou, paske yo vrèman enpòtan, yo vrèman enpòtan, anpil moun pa konnen yo, anpil moun pa ba yo enpòtans, so nou menm nou chwazi pran yo pou n pote pou ou. Avan nou fè videyo sa, nou chita, nou pale de sa, paske nou menm, nou se moun ki toujou, pawòl nou pa janm fini, nou pale, nou pale, nou pale, nou toujou pale de relasyon nou, paske nou konnen, you know, pawòl, kominikasyon se yon bagay ki vrèman enpòtan nan relasyon, pou nou pale de sa, epi nou chita nou pale de sa, nou rale kaye nou, nou ekri tout sa nou ta sipoze ekri, epi nou di ok, li vrèman enpòtan si nou ta fè yon videyo de sa, paske gen yon pakèt bann bagay anpil moun pa t konnen, menm jan mwen menm mwen pa t konnen tou, menm jan li menm mwen pa t konnen tou, se tout yon, you know, tout yon bagay ou konnen plis bagay, so nou chwazi pote 5 sekrè sa yo pou ou, ret branche guys pou nou tann 5 sekrè a. Premye sekrè an cheri. Se langaj lanmou. Yes. Langaj lanmou se youn nan pi gwo sekrè ki genyen nan relasyon. Yeah. Paske langaj lanmou enpòtan anpil nan relasyon. Paske li gen anpil pwen ladan l. Like, li gen pawòl, touche, epi kado, nou gen sèvis. Tout sa yo se nan langaj lanmou. Yeah, tout sa se langaj lanmou. So nou gon videyo n ap fè de langaj lanmou. Paske nou konnen langaj lanmou an vrèman enpòtan, but anpil moun pa konnen egzakteman. Anpil moun konnen kisa ki, yo konnen ki, I mean, tankou, sa m te ka di, tankou yo konnen, ok, ou sipoze pale nan relasyon. But yo konnen plizyè bagay, but yo pa konnen egzakteman kisa ki langaj lanmou an. So n ap fè yon videyo pou n pale de langaj lanmou espesyalman. N ap fè videyo sa pou tout jèn menm jan ansanm avèk nou yo, pou tout moun ki renmen lanmou menm jan ansanm avèk nou yo, tout ki pa konnen kèk bagay de lanmou. Paske nou ka wè anpil relasyon pa vrèman soude kounye a, anpil relasyon. So, 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, epi relasyon kraze. Se paske ou pa vrèman konnen moun nan, moun nan pa vrèman konnen w. So, e sa ki fè. Defwa gen relasyon kraze menm. Se pa kraze yo te ka kraze non. Defwa gen relasyon kraze moun nan, len renmen lòt wi. Se paske. Pa gen kominikasyon. Pa, donk, yeah, pa gen kominikasyon, so nou, moun yo pa vrèman bagay epi, so, biw relasyon kraze, sa vle di se de kè ki te ini, ki kraze pou granmesi. Yeah. Dezyèm nan se kominikasyon. Yes, kominikasyon. Kominikasyon enpòtan anpil nan relasyon, paske Toutan w pale a moun nan plis, ou vin plis konn moun nan. Toutan w vi konn moun nan, se pale w pale a moun nan. Paske, si w pa konnen de moun nan, w pap ka viv ak moun sa. Paske, lanmou mande anpil, anpil sakrifis. Paske, si w pa konn moun nan, w pa ka ret a moun nan. Paske, se pa, se nan pale avèk moun nan fò w konn moun nan. Se kominikasyon se yon bagay ki enpòtan anpil nan yon relasyon. Paske, si w pa pale a moun nan, w pap janm konn moun nan. No, kòman w ap fè konn yon moun? Ou pa janm bagay. Fò w pale ak moun nan, fò nou pale, fò nou toujou pale, like, chita pou nou pale, pou nou, menm ke n ap bay blag dèfwa, but dèfwa, fò nou mete vi nou an men pou nou pale de vi nou, paske. Yeah, ou pale de vi w, de relasyon, de relasyon, relasyon, yeah, rive. Paske, si w pa fè sa, pa gen moun k ap fè l pou ou, paske se ou k pral viv ak moun nan, se moun nan k pral viv avè w, paske nou sipoze fè sa yo, paske pa moun ki pou fè yo pou nou, se ou k pou fè l. Yeah. And twazyèm sekrè ki ka fè w gen yon vrè relasyon, se? Respè. Yes. Sa konte anpil, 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 guys. Si w pa gen respè pou moun nan, pa gen lanmou. Paske lanmou mache avèk respè. Like, si m pa respekte madanm mwen, sa vle di m pa anyen, paske, ok, like, m avèk yon moun m pa respekte l, sa vle di m pa fè anyen, la sa vle di ou lave yon rad, ou mete l atè, ou resal li ankò. E sa, paske, Yes! Yeah, paske fò w gen respè pou moun nan. Si w pa gen respè, non, pa gen lanmou. Yeah, respè jwe yon gwo wòl nan relasyon, li jwe yon vrèman gwo wòl nan relasyon. Paske lè w gen respè pou yon moun, tankou m gen respè pou bebe, so m konnen m gen respè pou li, sa li nan tèt mwen, m pa fè nenpòt bagay. Paske, e pa moun ki pou di w pou gen respè pou mennaj ou, pou mari ou, pou, like, menm yon zanmi ou sipoze gen respè pou li, se, paske, depi moun nan chè pou ou, sipoze dwe, ou sipoze dwe l respè, paske respè se yon bagay ki enpòtan, e pa sèl nan relasyon, respè, paske, menm lè w zanmi avèk yon moun, ou sipoze dwe l respè. Sa enpòtan anpil, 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 anpil. Yeah. Ok, n ap pati pou katriyèm, I mean, twazyèm kesyon osi, ya. No, katriyèm kesyon. Yeah. Yeah, katriyèm kesyon. Si nou ka n ap gade la, guys, paske nou pale de sa yo deja, so nou ekri, I mean, nou ekri sa ki pi enpòtan yo. Yeah. Epi, katriyèm kesyon ki se avanti ansanm. Ansanm, yeah. Avanti ansanm nan, guys, kisa li ye? Nou, tankou de moun ki ansanm, chak moun, ok, m ap pran tankou moun ki gen, ki mennaj yo, tankou chak moun rete lakay pa yo diferan. Yeah. So nou sipoze kreye de tan pou nou pase ansanm, oubyen tou tankou moun si w deja marye ou deja nan kay ansanm avèk mari w, tankou yon bagay ou pa t konn fè ansanm avèk mari w, so ou deside yon jou kòmsi si w te konn al travay, ou te konn fè kèk aktivite, but nan jou ke ou menm ou prezan nan kay lan, mari w prezan nan kay lan oubyen madanm ou prezan nan kay lan, so nou chwazi yon bagay nou pa t konn fè ditou pou nou fè ansanm. Paske sa enpòtan paske, like, ti tan ou pase ak moun nan, se li k pou moun nan. Paske lè w al travay, w ap bay blan anlè, bay sa, lè w lakay ou, se li k pou moun nan. Se tan w ap pase ak moun nan, li k pou li. Se li k pou li, fò jere l pou li, fò ba li l byen, like, ou konn tout, nou konn tout sa ki bon lè w fè yon moun kontan, like, tout sa ou fè pou fè moun nan plezi, se tout sa yo pou ta fè pou moun nan, pou moun nan santi l nan po l, like, Yeah, kòmsi si ou te gen yon movie ou pa t janm konn gade oubyen ou ta renmen gade oubyen yon movie de lanmou, so ou ka pran tan sa, ou gade l ansanm avèk moun nan, so kèk bagay nou pa t konn fè ansanm, nou fè l ansanm. Nou fè l ansanm, paske sa enpòtan anpil. Tout sa w pa konn fè ak moun nan, ou vin fè l avè l, li vin fè moun nan santi l byen, epi li toujou anvi w ke w la pou li, like, se sa yo. Yeah. Yeah, kounye a n ap pati pou senkyèm kesyon an. Senkyèm kesyon an ki se gen tan pèsonèl. Guys, senkyèm kesyon an se yon kesyon, se yon gen tan pèsonèl. Se yon bagay mwen goumen ansanm avè l anpil, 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 but m poko janm ka fin adapte m ansanm avè l. Paske mwen, lè m nan relasyon, so m santi kòmsi pou m ta toujou bò kote moun nan, pou moun nan ta toujou bò kote m. Like, non, paske tout moun gen afè pou yo fè, like, ok. Tankou lè m off, m gen lòt aktivite pou m fè, m gen tout bagay. Tankou, li enmi toujou vle pou m la avè l chak jou. No, dèfwa m gen afè m pou m fè tou. Like, sa enpòtan tou, like, e pa chak lè moun nan avè w, pa chak jou pou moun nan sipoze avè w. Dèfwa moun nan gen ti bagay pou l fè, gen ti bagay, ou konnen gason gen ti bagay pou l fè apa. De menm pou fi an tou. So, ou gen, yeah, fi a gen ti bagay pou l fè tou. Bagay pèsonèl pa w. So, sa pa vle di paske w nan yon relasyon, ou sipoze bliye tèt ou. Non. Like, ou gen pwòp ou menm. Kòmsi gen moun, mwen, m se yon moun konsa, depi m nan relasyon, so m bliye pwòp tèt pa m. So, li pa sipoze konsa, ou, sa pa vle di paske w nan yon relasyon, pou bliye pwòp tèt pa w, pou bliye moun ke ou ye an. So, ou sipoze toujou rete moun ke ou ye an. Sa vle di ou sipoze toujou gen tan pèsonèl pa w pou rete afè pa w. Kòmsi, ok, m gen tan pèsonèl pa m paske m al travay, so m al lekòl, sa se tan pèsonèl pa m, so m regle afè m. So bebe al travay li menm, sa se tan pèsonèl pa l. Sa vle di, se pa paske nou nan relasyon pou enpeche moun nan al travay, pou enpeche moun nan al lekòl, pou enpeche moun nan fè kèk bagay li bezwen fè nan lavi l, pou enpeche moun nan fè l. No, guys, ou sipoze gen tan pèsonèl pa w. Tout moun gen dwa fè sa w vle. Se pa bagay k ap deranje moun nan. Se pa bagay k ap deranje moun nan. Jis ba, like, ou gen dwa pou fè afè pa w, like, se pa bagay k ap deranje moun nan, ki pa fè moun nan plezi, like, w ap fè bagay ki fè moun nan plezi, like, afè pa w. Yeah. Ou gen afè pa w pou fè, moun nan gen afè pa l pou l fè. Tout moun lib pou yo fè sa yo vle. Tankou yon fwa, bebe, kote w te ale lè moun nan te di w se m pa la tou an? Yeah, m al achte yon kote, moun nan wè, moun nan di jis kote madanm nan. Paske nou toujou ansanm, tout kote nou prale, nou toujou ansanm, tout kote. Depi w wè youn, fò w wè lòt. Yeah, paske jou sa a, li t al travay, m te off, epi m al achte yon bagay, moun nan di m, oh, madanm ou pa la, m di, oh. M pa dwe mache pou kont mwen menm. Yeah, M rive la pou kont mwen, moun nan gen mande m kote, paske nou toujou ansanm. Yeah, nou toujou ansanm, se vre, men lè n al travay, sa vle di nou pa ansanm. Bon, nou pa ansanm, fò nou fè ti tan nou pa ansanm tou. Pa chak jou nou ansanm. Sa sa vle di? Non. Ah, bebe. Chak jou nou ansanm, chak jou nou ansanm. Of course, nou sipoze ansanm chak jou. Si lè m al travay, nou pa ansanm. Ok, then lè m sot travay, nou sipoze ansanm. Non, paske gen defwa tou fò m, tankou fò n pa wè, fò n. Kòman fò n pa wè? Menm nou sa fò nou pa wè. Yeah, m pa son jou n pa wè. Ok. Paske m pa yon jou n pa wè, ba sa yo. Yo, sa se senkyèm kesyon an ki se pas tan ansanm, I mean, tan pèsonèl. Yeah. So guys, se la nou rete ansanm avèk videyo an. Se 5 kesyon sa yo, 5 vrè kesyon, 5 vrè sekrè ki ka fè ou gen yon vrè relasyon. Sa se 5 bon sekrè sa yo ki ka fè ou gen yon vrèman relasyon. Premye kesyon an se langaj lanmou. Dezyèm kesyon an se, kisa l ye bebe? Se kominikasyon. Twazyèm lanmou an, kesyon an ki se respè. Katriyèm nan ki se avanse ansanm. Senkyèm nan ki se tan pèsonèl. So guys, sa se 5 sa yo. Si w ta renmen gen yon vrè relasyon menm jan ansanm avè m. Si w ta renmen gen yon bon relasyon menm jan avè m. So aplike sa yo guys. Aplike yo. Fò gen sa yo. Fò gen sa yo lakay ou. Aplike yo e m garanti w, m pwomèt ou, apre Bondye. Paske si w nan yon relasyon, fò m di Bondye paske si w nan yon relasyon pa met Bondye ladan l, se kòmsi sa fè pa w fè. Apre Bondye guys. Si w aplike 5 sekrè sa yo nan relasyon, so m garanti w w ap gen yon vrè relasyon e se si yon bon relasyon guys. So guys, ret branche paske m gen yon lòt videyo k ap vini pou n detaye langaj lanmou an paske se yon bagay ki vrèman enpòtan. So nou just di w langaj lanmou men nou pa di w kisa langaj lanmou an ye vrèman vre, kisa li ye, ki wòl li jwe, ki enpòtans li genyen, kisa l gen ladan l, kisa l gen anndan l. So n ap pote yon videyo pou ou pou n pale de langaj lanmou. So guys, ret branche pou videyo k ap vini an. M swete nou te enjoy ti videyo sa. Si w te renmen videyo sa, avan w ale menm ba l yon like, kite yon kòmantè pou nou. Pataje l. Pa bliye guys, ou ka poze nou kesyon anba comment lan, di kisa w ta renmen konnen de nou. So n ap pote videyo pou ou, paske se pou chanèl lan ye, se pou nou fè w plezi. So guys, mèsi paske w te antre lakay nou, ou t ap gade ti videyo sa ansanm avèk nou. Se te zanmi pa nou, Landy and Beto, Landy Family Gang!